Byenvini sou Goal Haïti Actualité. Aprè eliminasyon nan premye tou 18èm edisyon Gold Cup lan, seleksyon nasyonal ayisyèn lan plonje desann nan klasman FIFA a kote li twouve l pou kounya nan 90èm plas la. Nan mizajou ki fèt jodi jedi an, Grenadye yo pèdi 7 plas konparativman ak dènye klasman an kote yo te 83 zyèm. Grenadye yo ki te fè yon grenn pwen sou 9 nan Gold Cup lan okipe 90èm plas klasman FIFA a avèk 1261 pwen. Ansyen mitan tèren seleksyon nasyonal la Hervé Bazile bay yon entèvyou nan telefòn ak jounalis Caleb Jephte Pierre kote l fè konnen gen de moun ki te konn ap jwe nan seleksyon an ki te di l pa vini kounya akoz seleksyon an pa bon. Ansyen jwè SM Caen an voye jete byen lwen enfòmasyon ki te konn fè kwè se akoz li t ap tann Lafrans ki fè l pa t janm vini an. Quieto Termonsi se non jèn jwè ayisyen sa ki manifeste volonte pou ta pote koulè seleksyon nasyonal la. Nan yon entèvyou avèk Sport Passion Info, defansè 19 lane an ki fèt nan peyi Laswis fè konnen li pare pou l defann koulè ekip nasyonal ayisyèn lan ak tout nanm li. Kapitèn ekip U19 Young Boys lan bay detay sou prensipal motivasyon ki dèyè volonte sa pou l ta defann koulè grenadye yo. Mitan tèren Real Hope Academy an Rafa Interville se nouvo jwè ayisyen ki rejwenn klèb jamayiken Mount Pleasant FA. Aprè plizyè semèn rimè, klèb Kapwa rive jwenn yon antant ak Mount Pleasant sou transfè jèn mitan tèren an ki twouve l depi plizyè mwa nan peyi Etazini. Rafa Interville ta dwe retounen Ayiti pou finalize pwosesis lan anvan pou l pran direksyon Jamayik. N ap raple nan ekip jamayikèn sa gen pou pi piti 5 ayisyen. Ladan yo, 3 jwè seleksyon nasyonal U17 lan. Atakan entènasyonal ajanten an Angel Correa kite Atletico Madrid pou siyen nan klèb meksiken Tigres. Aprè 10 sezon avèk Colchoneros yo, atakan ajanten 30 lane an pral evolye nan Liga meksiken an. Nan 10 sezon Angel Correa kite Atletico Madrid kòm sizyèm jwè ki jwe plis match avèk Colchoneros yo. Defansè entènasyonal ajanten an Facundo Medina ki apèn rejwenn ekip Marseille lan, fè konnen prensipal objektif li se kapab prezan avèk seleksyon Ajantin lan nan koup dimond 2026 lan. Nan konferans pou laprès mèkredi 9 jiyè an avèk klèb foseyen an, defansè ajanten 26 lane an rapouswiv pou di jwe mondyal la avèk Ajantin se ap yon gwo rekonpans pou klèb lan egalman. Mèsi tout moun n ap twouve nan yon pwochen edisyon.